Ban m rele ti manmi an jis. M a wè si m a met yon pawòl sou li la. Alo? Sa k ap fèt? Kote w ye la? Anben, vin kote m non, men m pa dèyè a wi. M pa dèyè. Pi ba lakay ou a? Non, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Enben oke, m ap tann ou kounye a, fè rapid wi. Men m nan angri an. Enben oke, kòkòt. Se pral byen pase, depi l aksepte pran apèl la la, tou genyen l. Oh. Byen lontan wi la, m t ap tann apèl ou la, lè m wè w rele m nan la, m trè byen kontan. Babe, kòman w ye menm? Ah, ou konnen m. Chaje, chaje, tèt chaje. M annik rele w vini, ou te tou sou liy nan. M t ap tann apèl ou. Tèt chaje, kòman w ye? M te tèlman swaf apèl la la, epi depi w rele m nan la, m tou pare. Opa! Pa di mwen, m ap dòmi ak sa m ap panse. Kòman w ye menm? Sa w regle menm? Ah, ou konnen mwen la, m la. Pa di m, ou manje anvan w vin la? Ah, ou konnen, pa si tèlman non, m pran yon bagay, ou konnen. Tèt chaje, tèt chaje, mezanmi, ou bèl wi menn. Ou bèl wi menn. Mèsi. Mezanmi, m kontan wè w wi. Ni ou menm tou ou bèl wi. Ah, ou konnen, ou menm, gras a ou. San ou m pa t ap bèl non. Ou fre anpil wi. Ah, mèsi kòkòt. Gras a ou menm wi. Mezanmi, mezanmi. Nou oblije pran n konsa. N ap reziye nou menn. Sa k pase menm? Apre sa, kòman fanmi yo ye? Tout moun anfòm? Fanmi an, tout moun anfòm gras a Dye. Tout moun Pa di m, pa di m gen moun ki pral entèwonp nou. Ah, m pa kwè sa. Ah. M pa kwè sa. E sa m ta kwè tou paske long play. Long play, paske m pa kwè, m pa kwè gen moun k ap entèwonp nou menm. Ah, men sa, m renmen sa, m renmen sa, m dakò avè w. Sa w panse? E ou menm tou, m kwè. Ah non, m te di w deja, sèl ou menm m gen, m pa bezwen, ah. M kwè. Lòt fi, bon mwen m avèg. M kwè nan Afè lòt fi, mwen m di w pa gen bagay konsa, mwen, bon e sèl ou mwen gen, bon, menm telefòn mwen e sèl kontak w ap jwenn. Ok, m kwè nan ou menm. Bon, si w vle m ka kite telefòn mwen fè 2 semèn nan men w, mwa nan men w. Mwen pa konsa. Ou konprann sa m di w la? M konprann. M kwè nan ou menm. Apre sa menm, sa n ap fè, sa n ap fè? Kilè m, apre sa, m pa, e pa di men la m ap pran kote w ap pran ankò. On lòt pwochèn fwa. Sa vle di m mèt konsidere w pou mwen nèt. Ou pou mwen. Pou ou nèt. Pral byen pase manman. Di m la, ou pou mwen nèt. M pou ou nèt, paske pa gen pwoblèm. Paske ou di m sèl ou menm. Ah bon m di w sa, ou pa kwè m. Oh, sa k gen la baz? Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Ok. Salut madame. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Poze papa. M ansanm a mennaj mwen la papa, n ap pale. A mennaj ou ye? Wi. Tèt chaje men, tèt chaje men. Papa, n ap pale. An pasan papa, pandan se nou di w a mennaj ou a menm, konbyen mennaj ou genyen menm? Li menm. Sèl li menm wi frè m. Sèl li menm bòy. Madam kòman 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 Sa m tande la? Non misye di kòm si m pa fè mennaj nan kay la anvan m vin nan. Non, ban m repale pou ou kale. M mande misye kòm li di w se mennaj li, konbyen mennaj li genyen menm? Li di m se li menm sèl li genyen, li pa gen lòt mennaj. Kòman misye di w rele? Li di w rele Love. Wi, Love wi li di m rele, Love li rele. Ou wè nèg sa manmi? Wi. Misye rele blofè Love. Tande, misye rele blofè Love. Wè misye, misye gen yon manman pitit, 2 manman pitit, 3 manman pitit, 4 manman pitit, 5 manman pitit. Li pa okipe youn. Wè chak kote misye pase, chak kote misye pase. Bon kote w soti menn? Nan vant manman m. Wè chak kote misye pase, misye fè lòbèy, se pran sa, kite sa. Sa k pase w la frè m? Madam, wè, wè banm di w bagay, wè banm di w bagay. Ou serye? E pa tripotay m ap fè, bon m fè tripotay devan moun. Pa vre? Wè depi w aksepte, tande. M gentan santi misye poko rive nan anyen avè w, m tande l di li ba w randevou bagay sa. Wè depi w aksepte misye rive nan yon bagay ansanm avè w, l ap fin rive nan bagay la avè w pou 1, pou 2, jwenn la la. Jodi a l gon siy telefòn, aprè demen ankò l gon lòt siy telefòn. Antoulèka madam, mwen m ba w konsèy la si w vle pran l, pran l. Ou pa vle pran l tou. Mwen ou kwè oubyen li menm ou kwè? Ah, genlè. E sa w fè m? Sa m pa fè, m pa fè anyen. N ap kwaze. Fò tou efase nimewo telefòn mwen sou telefòn. Antouka, si w vle ret ansanm a misye, ret ansanm a misye. Mwen menm e pase m t ap pase, m pa vle w tonbe nan pyèj. Mwen m ale. Bravo frè m, n ap kwaze. M ale, papa, m ale. Antouka, mwen menm tou, ou mèt tou efase nimewo telefòn ou sou telefòn mwen. M ap kwaze a misye kanmenm. M ap bwè yon tas kafe amè avè l. Non, misye pa senp non. Oh! Misye blo menn. Sa pa bout konsa non, m ap jere misye. M ap jere misye. Pa gen pwoblèm. Bon, m pa p rete non, fò m al lakay la. M ap jere misye. Sa misye fè m?